Se pou byen w. Se pou byen w. Chèche yon moun di l se pou byen w. Chèche yon lòt moun di l se pou pwoteje w. Se pou pwoteje w. Di bon kreyòl, se pou pwoteje w. Men si m t ap pale franse, m t ap di c'est pour ta protection. C'est pour ton bien. Ou c'est pour ta protection. C'est pour ta protection. M ap konsidere de vèsè nan Jenèz chapitre 37, les versets 3 et 23. Jenèz 37, les versets 3 et 23. Jenèz 37. Tout moun ouvri Bib ou. Ouvri Bib ou. Jenèz 37. Menm si w pa t konn Bib ou, tout moun ka jwenn Jenèz, paske Jenèz se premye liv nan Bib la. Ou pa bezwen ale nan mitan Women, 2 Korentyen, Apokalips, ou pa bezwen ale. Nan kòmansman w ap jwenn Jenèz. Malgre m di sa gen moun ki prèske rive nan Apokalips wi. Non men non. Non men non. Bon, Jenèz 37, vèsè, 2 vèsè, vèsè 3 et 23. Israël aimait Joseph plus que tous ses autres fils, parce qu'il l'avait eu dans sa vieillesse, et il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Vèsè 23 kounye a. Lorsque Joseph fut arrivé auprès de ses frères, ils le dépouillèrent de sa tunique, de la tunique de plusieurs couleurs qu'il avait sur lui. Parole du Seigneur. Koube fwon, fèmen zye w. Tendre Père en Jésus-Christ. Mèsi ankò pou ta gras, pou ta pwoteksyon. Nou te priye w, nou tounen ankò pou nou mande w gras ou maten, asistans ou, prezans ou. Sans toi, oh Dieu, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous ferons des exploits et tu écraseras nos ennemis. En peu de temps, nou pral pataje ak pèp ou a. Beni nou atravè ta pawòl, nou tanpriye w mèsi. Au nom de Jésus. Amen. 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 C'est pour ta protection. Joseph, li te benefisye ce qu'on appelle la grâce de Dieu. Non sèlman yon gras, men m ap di yon gras espesyal. La grâce de Dieu li divize an de grann pati. An de grann pati, parlant de la grâce de Dieu. Genyen premyèman sa yo rele gras jeneral oubyen gras kolektiv. La grâce générale ou grâce collective se bagay Bondye fè e l mete l o benefis de tout moun sou latè san distenksyon pou kapab viv. Kisa m di la a? Gras jeneral oubyen gras kolektiv se bagay Bondye fè oubyen l kreye, li mete l a la dispozisyon de tout moun, li pa fè eksepsyon. Pa egzanp, lapli a k ap tonbe, se gras jeneral. Solèy la, gras jeneral. Lalin nan, gras jeneral. Oksijèn, gras jeneral. Dlo, gras jeneral. Donk, fasil pou konprann, sa yo rele gras jeneral oubyen gras kolektiv. Men, akote de la gras jeneral oubyen kolektiv, genyen tou gras espesyal oubyen gras espesifik. Gras espesyal oubyen gras espesifik la, alò ke w di jeneral ou kolektiv se menm bagay, ke w di espesyal oubyen gras espesifik se menm bagay. Se bagay Bondye, si w pèmèt mwen, nan granmounte l, nan souverènte l, li chwazi fè l pou yon moun e li pa deside fè l pou lòt la. Sa se gras espesyal. E se rezon sa a. Lè yon moun ap jwi la grâce spéciale de Dieu, fè efò pou pa rayi l, pou pa anvye sò l, pou sa l genyen, pou sa l posede, pou kote Bondye mete l. Paske gen pozisyon Bondye mete yon moun, menm li menm si ou ta oze ou mande l ki kote l pase pou l rive la, l ap di w li pa konnen. Sa se gras espesyal. Jakòb te gen 12 pitit, men Jozèf, Bib la di li renmen Jozèf plis ke tout lòt yo. E piske l te renmen l plis ke tout lòt yo, li fè yon ti wòb pou li, yon manto pou li, yon tinik pou li ke l pa t fè pou lòt yo. E atravè le message de ce matin, nou dwe wè les quatre manteaux de Joseph. Le premier manteau, c'était le manteau de son père. C'était ce manteau qui suscitait la jalousie de ses frères. Ah. Se akoz de ti rad sa papa l te fè pou li, yo te rayi l, yo vin rayi l plis toujou akoz manto a, akoz ti wòb sa. Lè Bondye ap beni yon moun espesyalman, pa rayi l pou sa. Pa kite kè w gwo pou sa. Pa kite kè w plen pou sa. Okontrè, chak fwa w tande Bondye pase ak yon moun, Bondye beni l, ede l di Bondye mèsi, fè kè w kontan, bay Bondye glwa, paske jou pa w la, l ap rive. Èske w tande sa m ap di a la a? Chak fwa Bondye beni yon moun, ou menm ou benefisye yon bagay anplis. Poukisa? Paske mwen menm avèk ou, avèk li, avèk nou tout, a, se nan liy nan nou ye. Nou kanpe a la fil endyèn. Chak fwa Bondye beni w, li pase avè w, se liy nan k avanse. A, chak fwa Bondye beni yon moun, li pase avè l, liy nan, li avanse. Se avanse n ap avanse. Se avanse n ap avanse. Ou nan liy nan, ou nan plan an, ou nan pwogram nan. Lè Bondye rele entèl, li ba l viza pa l la, fè kè w kontan, liy nan avanse. Ou tande entèl gen rezidans pa l la, fè kè w kontan, liy nan avanse. Ou tande entèl gen pitit pa l la, menm si ou pako gen pitit pa w la, fè kè w kontan. Se ap, ayayay, se avanse w ap avanse. Men lè w kite kè w gwo, ou kite kè w plen, ou kite kè w anfle kont li, Bondye konn flanke w deyò nan liy nan. Si w vle Bondye beni w, bay Bondye glwa chak fwa w tande Bondye beni yon moun, Bondye pase avè l. Men la parole de Dieu dit, akoz de ti rad la ke papa li te fè pou Joseph, frè l yo rayi l, yo soti al Dòtàn, yo pa rantre, konplo a gentan monte kont Joseph. Lè papa yo wè yo pa rantre, li rele Joseph, li di Joseph, men frè w yo soti, yo pa rantre, al wè kote yo ye. Depi Joseph ap parèt, manje nan men l li pote pou frè l yo. Bib la di, yo di, men nonm k ap fè rèv tout nan nwit lan. Yo pran Joseph, yo depouye l de rad la. Se pou rad la yo te rayi l, ayayay. Se pou rad la kè yo te gwo. Se pou rad la kè yo te anfle. Pa bliye m di w, le premier manteau, c'était le manteau de son père. Ce manteau suscitait la jalousie de ses frères. Yo jalou de li. Se poutèt sa, yo pran rad la, depi avan menm yo lage l nan sitèn nan, yo retire rad la sou li, yo depouye l, yo chire rad la. Men m di w, an verite, yo ka chire rad la, men yo pa ka chire plan ke Bondye gen pou ou a. Yo ka chire rad la, yo pa ka chire pwojè ke Bondye gen sou ou a. Gen moun ki panse tout yo fè w pase mizè, tout yo imilye w, ayayay, yo ka fè w pèdi valè w, ou gen menm valè a aux yeux de Dieu, yo pa ka chire pwojè ke Bondye genyen sou lavi w la. Èske m gen yon grenn amèn la? Frè m ak sè m yo, yo pran Jozèf, yo lage l nan sitèn nan, yo pran rad la benyen nan san, yo tounen pot bay papa l pou yo di, Papa, n ap chèche Jozèf, nou pa wè l, men rad li nou jwenn ki benyen nan san. E Jakòb kriye, li konnen l pèdi Jozèf, pitit gason l lan. Men sepandan, frè l yo, sa yo fè? Yo jwenn machann k ap achte esklav ki pwale ann Ejip. Yo vann Jozèf pou 20 pyas pou ale kòm esklav. Yo voye l pou l al fini. Yo voye l pou l al echwe. Men, lèse m di w, lèzòm gen yon pwojè sou lavi w, se yon pwojè echèk. Fanmi w ka gen yon pwojè sou lavi w, se yon pwojè echèk, se yon pwojè pou fou, se yon pwojè pou fini mal. Men pwojè ke Letènèl pwojte sou lavi w la, Jeremi 29 vèsè 11, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Si rad la benyen nan san pot bay papa l, fò w entèwoje m kòman Jozèf ale ann Ejip tou ni. Ah. Amen. M al fè wout mwen. Fè m fè kòlè. Ban m yon amèn byen gra silvouplè. Ay, pa kwè amèn. Met pikliz sou amèn nan. Mete tabasko sou amèn nan. Si yo pran rad la benyen nan san, kòman Jozèf ale ann Ejip? L al ann Ejip toutouni. Yo voye l pou l al echwe. Rad la, yo chire l, yo benyen l nan san tounen pou l bay papa l. Le premier manteau, le manteau de son père, Joseph pèdi l. Joseph pèdi rad la. Li pèdi ti rad la. Men m santi gen avèk yon moun m ap pale la pou m di w Bondye pral ranplase l. Ah. Chèche yon lòt moun di l Bondye pral ranplase l. M pa konnen kisa w te pèdi ane sa a. M pa konnen kisa Satan te kidnape nan men w ane sa a. M pa konnen kisa Satan te vòlè nan men w ane sa a. M santi pou m di w Bondye pral ranplase l. E lè Bondye pral ranplase l, sa Bondye pral ba ou a, li pral pi siperyè ke sa ou te pèdi a. Ah, m santi m ap pale avèk la. Sa Bondye pral ba ou, li pral ranplase l la, li pral de pi bòn mak. Ah, li pral de pi bòn, de pli bòn kalite ke sa ou te pèdi a. Pa kriye pou ane ke ou pèdi yo. Pa kriye pou ane ke ou te gaspiye yo. Pa kriye pou sa Satan te vòlè yo. Oh, alelouya! Lespri Bondye anime m pou m di w maten an. Oh, l ap desann, l ap repare tout sa cheni yo te gate, tout ane krikèt yo, yo te devore, l ap desann, l ap restore w tout sa Satan te vòlè, ou pral rejwenn li ankò. Le premier manteau, li te sisite la jalousie de ses frères. Se poutèt sa, premye bagay yo fè, yo pran rad la, chire l, benyen l nan san pou l bay papa l. Jozèf ale ann Ejip sou bèt toutouni. Lè l rive ann Ejip, y al vann li avèk yon ofisye, yon gran ofisye, yon gran entandan, yo rele l Potifa. Potifa. Lòske Jozèf rive lakay Potifa, Potifa di yo vin vann mwen w kòm esklav. Mwen p ap aksepte w kòm esklav. Men se kòm yon konpayon nan kay la. Ou gen dwa sou tout bagay ki anndan an. Sèl madanm mwen, si w ta wè l ap pase devan w, pridan avèk li. Soulinye mo sa pou mwen, pridan. Ok. Byeneme frè m ak sè m yo, lè Jozèf rive lakay Potifa, piske yo te vann li toutouni, premye manto a l te pèdi l, Potifa oblije mete dezyèm manto a sou li, ki se le manteau de Potiphar. Le premier manteau, c'était le manteau de son père, mais le deuxième manteau, c'était le manteau de Potiphar. Le manteau de Potiphar suscitait la tentation. Ah! Manto sa pral sisite tantasyon. Gen kote Bondye pral mete w, gen moun ki pa p wè w. Yo pa wè w. Lè w pa t sanble ak anyen an, yo pa t wè w. Lè w pa t sanble ak moun nan, yo pa t wè w. Lè w pa t ap travay la, yo pa t wè w. Lè ou pa t gen machin nan, yo pa t wè w. Men otomatikman, ou vin gen dyòb sa a, ou gen lajan nan men w, ou pral gen, ayayay, ou pral gen oto dè nòs ou. Fòk ou pridan. Pridan. Di moun kote w la pridan. Chèche yon lòt moun di l pridan. Se pa san rezon Potifa di Jozèf, ou te vin jwenn mwen ou pa t sanble ak anyen, men kounye a m pral abiye w, ou pral manje, ou pral bwè, ou pral gen vyann sou ou, se pou w pridan. Frape men w di m ap pridan, m ap pridan, pridan. Pridan, pridan, pridan. Se pou pridan. Lè w rive nan djòb sa, fòk ou pridan. Pridan. Lè w pran pwomosyon sa, fòk ou pridan. Byeneme nan Lesenyè, kesyon degzamen. Ki rapò posib ki te ka egziste antre yon nonm yo vann kòm esklav ak madanm patwon l? A. Gen tout yon abim ki separe moun sa yo. M pa kwè chanm yon esklav, ayayay, ka rapwoche avèk chanm patwon an. Gen yon abim ki separe moun sa yo. Ki relasyon posib ki te ka genyen ant Jozèf ak madanm Potifa jiskaske pou Potifa al di Jozèf fò l pridan? A! Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Mwen wè si m pa jwenn yon amèn byen gra la mwen fè. Ban m yon ti lasagna sou amèn la. Byeneme nan Lesenyè, Potifa oblije mande Jozèf pou l pridan. Se paske Potifa te gentan konnen madanm ni se yon pèlen. Kot sa m pa ka di a? Kot sa m pa ka di a la? Gade moun kote w la, kot sa m pa ka di a la? Potifa te gentan konnen madanm ni se yon manjèd kòd. Madanm ni se yon azizwèl. Potifa gentan konnen madanm ni se yon blòdè. Paske li se blòdè, nèg la ba yo di blòdè pa nan bese triye, sa l jwenn li pran. Bon, m pa konn, gen moun ki vle mete l o feminen, se yon blòdez, m pa konnen. Madanm nan se yon blòdez, paske li blòdè pa nan bese triye, sa l jwenn li pran. C'est la raison pour laquelle Potifa di Jozèf, si w wè madanm mwen ap pase devan w, se pou w pridan, paske Potifa li pa t janm kwè nan madanm li. Yon jou, Potifa sòti, madanm nan pa wè lòt moun, se Jozèf. Pandan Jozèf nan chanm li, li tande pòt li ap frape. Jozèf di, Ki moun sa? Moun ki gen dwa. E l wè madanm nan k parèt ak bikini l sou li pou l di Jo, Gen yon bagay m wè k pase nan kay la la a, tout sa w manyen m wè l beni. Ou manyen mikwo a, li beni. Ou manyen chè a, li beni. Ou manyen vantilatè a, li beni. Men manyen m tou pou m ka beni. Fò w manyen m tou pou m ka beni. M pa gen aksè. Di moun kote w la, pridan, pridan, pridan. M pa gen aksè. Jozèf kanpe nan Jenèz 39 pou l fè yon sipèb deklarasyon pou l di, Kòman w ta vle pou m fè yon si gran mal konsa, pou m peche kont Bondye m nan? Se pa sa mèt mwen te di m. Jozèf wè l ka viktim. Madanm Potifa met men nan kòlèt Jozèf. Lè Jozèf wè l ka viktim, Jozèf di, Pa gen pwoblèm, dakò. Jozèf deboutonnen manto a. A. Lè Jozèf ap deboutonnen manto a, madan Potifa konnen se manyen l pral manyen l. A. Men mo pridan an, li nan tèt li. Jozèf retire manto a, Jozèf, li kouri. Li met kò l deyò manto a. fè l tande. Non, n ap fè l bèl, n ap fè l bèl kòlè isi a, n ap fè l bèl. Pale, pale, pale. Manto a rete nan men madan Potifa. Premye manto a, li pèdi l. Dezyèm manto a, li pèdi l. Si manto a rete nan men madan Potifa, kòman Jozèf kouri? Jozèf kouri toutouni. Rad la rete nan men madan Potifa. Yes. Toutouni. Souligné. Joseph laissa son manteau entre les mains de madame Potiphar, mais non pas son caractère, sa dignité. Ban m pale kreyòl, ban m pale kreyòl. Joseph kite manto a nan men madan Potifa, men l kouri avèk karaktè l. Li kouri avèk diyite l. Ayayayayay. Pa janm boukante diyite w pou vanite. Amèn non. Pa janm boukante diyite w pou vanite. Pa janm boukante gras ou pou kras. Ah! Diyite a, l ap rete, men vanite a, l ap pase. Gras la ap rete, men kras la, l ap pase. Menm yon mizik deyò a m konn tande yo chante, lè w gen diyite w, ou pa janm mache tèt bese. Èske m gen yon amèn la a, byeneme? Men youn nan bagay ke m renmen nan kesyon kenbe diyite w, lè m ap mande w kenbe diyite w, m ap reprann pou m di w, depi w kenbe diyite w, Bondye ap leve w an diyite. Sa m di la a? Depi w kenbe diyite w, Bondye ap leve w an diyite. Èske m pa gen yon amèn la ankò? Depi w kenbe diyite w, Bondye ap leve w an diyite. Mande Joseph. Mande Daniel. Mande Daniel, Daniel 6. Nan djòb la. Lè Bondye, lè yo chache tout okazyon pou yo akize l, li dwat, li pwòp, li nivo, li aplon. Ebyen Bondye leve l an diyite. Li pa t dakò al souye l avèk vye manje wa a. Wa a renmen, yo leve l an diyite. Yo pa t chache yon, yo pa, wa a pa t bezwen yon kò sekirite de 120 sòlda pou asire sekirite wa a, Danyèl 6, ebyen li te bezwen yon administratè, Danyèl vin chèf. Ou bouke? M pa vle kenbe w twòp. Hein? Oh, ti kò w genlè bon. Byeneme, Jozèf kouri. Li kite rad la nan men madan Potifa. Sandout, wòb sa a, madan Potifa pral ranje l. Yon konplo k pral fèt. Depi Potifa pral parèt, madanm nan parèt, li di Potifa, ou al chèche yon vye Ebre w vin met nan kay la. Li jwenn manje l ap manje, chanm l ap dòmi, l ap gra. Men kounye a l bezwen fanm. Men l vini pou l akize m. Men l vini pou l gaspiye m. Men l vini pou l fè kade Jozèf sou mwen. Wè m pa di kadejak. E kòm prèv, men rad li ke m pran. Men manto ou te ba li a, rad la nan men l, li gen prèv. Gen palto yo ranje l met sou do w. Ou pa gen jij ki ka ede w. Ou pa gen komisè ki ka ede w. Ou pa gen gouvènman ki ka kanpe pou ou. Kèlke tach yo ka met sou do w maten an, m ap di w Leseyè gon klowòks pou l retire tach yo met sou do w la. Sa m di la a, Leseyè gen klowòks pou l retire tach yo met sou do w la. M pa konn konbyen moun ki leve maten, yo pa gen tan pou yo lave je yo, yo pa gen tan pou yo bwose. Depi yo leve se telefòn yo pran, y ap rele lòt bò, y ap bay manti sou do w. Yo di w fè sa w pa t fè. Yo di yo te wè w kote w pa janm ale. Men kèlke tach yo met sou do w. Lesenyè gon klowòks pou l retire tach yo met sou do w. Potiphar n'avait pas même questionné sa femme. pral di w la lavant a peye non. Pa tout bagay gratis non. Potifa n'avait pas même questionné sa femme. Poukisa Potifa pa menm poze madanm ni kesyon? Se paske l pa t kwè nan madanm nan. Premye fwa w tande sa. Potifa pa menm kesyone madanm nan. Poukisa? Paske l pa t kwè nan madanm nan. Li konnen ki moun Jozèf ye. Men piske l twouve l nan yon sitiyasyon entre l'enclume et le marteau, si l kite Jozèf nan kay la, madanm nan ap ba l pwazon. Si l kite madanm nan nan kay la, Jozèf ap ba, si l kite Jozèf nan kay la, madanm nan ap anpwazone l. Dayè, lè yo akize yon moun de fè sa nan epòk sa, esklav, pou gen anbisyon sou madanm mèt ou, ki sò yo te rezève pou ou? Se sou yon tab yo te konn mete moun nan kouche epi yo rache l ak kouto. Alo! Mete w sou tab, rache w avèk manchèt. 1, Piske l pa t kwè nan madanm nan, li pa kite Jozèf sibi sò sa a. Alo! Dezyèmman, si l kite l nan kay la, madanm nan ap anpwazone l. Twazyèmman, li pa voye l nan penitansye, nan nenpòt vye prizon kote pou l al pase mizè non. Li voye l nan prizon espesyal kote yo mete prizonye politik yo. Sa vle di, lòske l voye Jozèf nan prizon sa a, li pa voye l pou l al mouri, men se pou pwoteje l. Gen yon moun dèyè a m ap pale avè w, se pou pwoteje w. Se pou pwoteje w. Li pa voye l pou l al mouri, men l voye l pou l ka pwoteje l. Gen souflèt Bondye kite w pran nan vi w, se pou pwoteje w. Gen souflèt Bondye kite ou pran nan vi w, se pou pwoteje w. Gen konplo ou wè Bondye kite yo moute sou do w, se pou pwoteje w. Ayayayayayayayayay. Gen desepsyon ou wè ou pran nan vi w, se pou pwoteje w. Gen de akizasyon ou wè Bondye kite yo pote sou ou, se pou pwoteje w. E gen menm maladi ou konn wè Bondye kite antre sou ou, se pou pwoteje w. Gen moun la, m ap di w an verite, si w pa t malad ou ta mouri deja. An verite gen de moun la, si w pa t malad ou ta mouri deja wi. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Sa Bondye kite rive w la, se pou pwoteje w. Gen maryaj ou wè Bondye retire nan men w. Se pou pwoteje w. Gen nèg Bondye fè kite w, se yon sèkèy li kraze pou ou. Gen fanm Bondye fè kite w, se pou pwoteje w. Gen paka la wè Bondye ba w pach, li rache maryaj sa nan men w, se pou pwoteje w. Tout moun gen foli marye. Tout moun gen foli marye. Men sepandan. Gen maryaj ou wè k ap chante. Maryaj la bèl. Li bèl. Ou tande koral la ap chante. On est bien dans la maison quand. Zanmi. Ou gen fi donè, ou gen wa donè, ou gen rèn donè. Men ban m di w, si pastè a te konnen sa l t ap chante la a, an background, pandan l ap chante On est bien dans la maison an, li mèt te tou vire pouse w kòmanse pouse w kouplè sa a. Dò bien-aimé, ton œuvre est terminée. Voici pour toi le soir de la journée. Pour toi, enfin, l'heure est déjà sonnée. Adieu, ma sœur, adieu, adieu, mon frère, adieu. Paske sa w wè k ap. k ap chante a, lè w konn se maryaj ou k ap chante, tandiske se antèman w k ap chante, ou pa konnen. Gen de vye maryaj ou fè nan vi w, li ka voye w anba tè anvan lè. E sa fè lè Bondye wè sa p ap bon pou ou, li konn kite w pran yon souflèt, li voye nèg sa a wout, li voye fanm sa a wout nan vi w. E poutan, pandan w vle w ap kriye, ou vle fè machin kraze w, e poutan, se pwoteje Bondye ap pwoteje w. Epi Bondye ka ranplase sa Bondye retire. Gen yon otè ki ekri yon bagay konsa. Otè a di, Si Dieu te sépare d'une personne que tu ne pensais jamais perdre, il la remplacera par une autre que tu ne pensais jamais avoir. Ah. Reponn ou. Si Dieu te sépare d'une personne que tu ne pensais jamais perdre, il la remplacera par une autre que tu ne pensais jamais avoir. Si Bondye separe w de yon moun, yon zanmi, yon mennaj, yon boubout, yon moun ki te konn ap fè w dòmi nan telefòn, l ap ekri w ti pawòl dous, Bebe, ou manze mizè. Sa k ta di sa? Si yon moun, si Bondye separe w de yon moun ke w panse w pa t ap janm pèdi, l ap ranplase l pa yon lòt ou pa t janm espere ke w ta genyen. Si Dieu te sépare d'une personne que tu ne pensais jamais perdre, il la remplacera par une autre que tu ne pensais jamais avoir. Pa kriye, pa plenyen pou sa k rive a. Se pwoteje Bondye ap pwoteje w. Se pou byen w. Gen de medam, de sè, yo gen yon kay ansanm, se yon kay eritaj. Youn Etazini. Sa k Ayiti a bezwen pran kay la pou kont li. Li pran yon boutèy kremas pou l voye bay sè a lòt bò, li anpwazone kremas la. Lè kremas la rive laba, pou madanm nan ta bwè kremas, erezman l te fè sik. Erezman l te fè sik. Doktè la rele bagay dous. Kremas la nan frijidè, li pa janm bwè kremas. Aprè yon mwa, gen yon zanmi k pase kote l, li vle bay zanmi an kremas, lè l al gade li wè kremas la kale bèk vè. Li al eseye pran kremas al pase l nan laboratwa, kremas la te gen yon pwazon vyolan ladan l. Men kisa k epanye madanm nan ki fè l pa gen tan kadav, se paske l te fè.